Morvan, m ap pale avè w. Nèg Akayè parèy mwen, m ap pale avè w. Morvan, ou rele m nan telefòn yon sèl fwa. Ou fin sal mwen. Ou di m, m pa konn ki moun ki te rele w. Ou di Izolan, w ap ban m, w ap vle fè yon entèvyou avè m. Kisa m te reponn ou? Mwen di Morvan, ou wè moun mwen ye a, m pa ka al nan emisyon m al defann mwen de sa w di de mwen. Pale nèt. Paske m konn tèt mwen. Premye bagay m ap di w, nan videyo ou di an, ou fè, nan live w ap fè a, m te wè l. Kote ou di konsa, m ba anbilans, m bezwen al depite Akayè ki bò. Jodi a m vin konprann ou men lontan m pa t konprann ou. Pou sektè w ap travay la w ap mal travay. Fò l ba w plis enfòmasyon. M te pase yon depite, m te pase yon senatè, m te pase yon prezidan. Paske, yon ti nèg ki soti kote l soti a, pou l rive kote l rive a la, ki fè tout efò sa, ki kreye anplwa bay tout moun sa yo travay nan yon peyi, ki vin nan vil kote nou soti Akayè a, mwen bay anbilans. E pa sèl anbilans m bay non. Ou pa t konnen, komisarya Akayè a, m refè dòtwa pou polisye dòmi. Paske polisye pa t ap ka dòmi jan m wè yo t ap dòmi an la. Majistra w ap travay pou li an, k ap fè w fè tenten, k ap di w di tenten an, di l m fè travay pou li nan komin nan. Men m pa bezwen plas. Dòtwa pou polisye yo fè, m repare yo. M bay polisye manje, m t ap bay polisye manje 2 fwa pa jou nan komin nan. De dimanch, de lendi a dimanch, 2 fwa pa jou, m bay polisye ki nan komin Akayè manje. M achte motosiklèt. Nèg rele m sou telefòn, yo di Mèri, nèg chèf, yo di w ap panse pou lapolis, ou pa janm panse pou nou nan geto, nan geto. Ou konn ki repons mwen te bay? E jodi a m pa kwè pa repons sa m te peye chè. Mwen di mesye, jan nou menm kòb n ap manyen, pa gen moun ki ka panse pou nou, se nou ki ka panse pou moun. Kite m fè travay kote moun sa yo k ap asire dòmi moun nan komin Akayè. M fè tout bagay sa yo. Jodi a se sa w ban m an retou, se sa w kalifye m. A monchè. M pap di w anyen. Men m tande w toujou ap di mafya, Ayiti pa gen mafya. Peyi ki gen mafya yo, sa w ap fè yo la ou pa t ap ka fè l. Ou pa t ap janm pèd vizaj ou nan peyi ki gen mafya pou fè l. Pou w pa ta gentan grafouyen deja. Ayiti se malfektè ki genyen, nèg k ap tiye inosan parèy yo. Peyi ki gen gangstè, ki gen mal, ki gen mafya, sa w ap fè yo la, detwi moun nan, ou pa t ap kapab. Ou pa t ap ka, ou pa t ap fouti fè l. Pandan w konnen se manti w ap fè, ou fè de seri de bagay, w ap monetize nan vi w, w ap fè lajan. Paske w konnen Ayisyen kwè lè moun ap detwi moun. Si w t ap pale de Izolan, di gad sa Izolan fè Akayè. Li pran ekip foutbòl, li moute avè l nan premye divizyon, li vwayaje avèk ti mesye yo, l al Meksik, l ale, n ale Jamayik, n al Kostarika, tout se nan pòch mwen yo sòti. Tout! Tout! Tout se mwen menm ki fè yo. Apre sa, m pa kanpe ankò. M al nan vil lan. E m p ap pale w lòt bagay mwen fè non. Sa m pa. Fanmi m te dwe rayi m pou sa l wè m ap fè nan yon komin epi m pa fè l pou yo. Hein? M pran yon komisarya, m di polisye yo fò asire sekirite la, se vil mwen, se la lè m vin nan lanmè m dòmi fò m jwenn sekirite ladan l. Men sa m ap ka fè. Lè nèg yo al vin moutre m kote y ap dòmi. Kote y ap twalèt, pa bon menm. Mwen fè blòk sanitè pou polisye twalèt. Kot polisye te konn twalèt la, se doum. Lè w twalèt, ou tande boum. M ba yo twalèt nòmal, flòch, fuip. Epi mwen refè dòtwa pou yo, kote pou yo dòmi, achte kabann, mete matla. A monchè, pou jodi an, pou di mwen menm, depite ka fè sa. Ki de, ban m yon depite w tande ki fè sa nan komin yo deja. Ankò majistra. Ban m yon senatè w tande ki fè sa nan komin yo deja. Ban m yon prezidan ou tande k fè sa deja. Ban m youn. Mwen menm mwen fè l. E jodi an, ou okipe moun k ap di se depite m bezwen al nan vil la. E menm lè m te bezwen al pou depite, e pa yon dwa m genyen. Menm lè m te bezwen pou al pou senatè, e pa yon dwa m genyen. Jodi a pou nou ekri anbasad amerikèn, pou nou ekri anbasad amerikèn, pou anbasad amerikèn rele m, pou li ekri m, rele m pou l di m, kòmsi n ap fè m konprann ke anbasad amerikèn ap bloke viza m. An pou nou, pou Ayisyen, m pa vo plis ke yon viza. M te plis pito m aletranje. M ta plis renmen m al ret aletranje ke m ret Ayiti. Sa m ap fè yo la, m ap bay plis ke 3500 moun travay, k ap touche chak kenzèn. Medam k ap travay nan paryaj pa m yo pi byen touche ke yon kesye k ap travay nan labank, wi. Sèl si yon moun labank gen avantaj pase yo, y ap friz, yo mete bèl rad, epi moun pa vin di yo vye betiz lè yo pèdi kòb. E sèl sa k gen anplis, wi. Bon, pou m pa twò long, se sa m te vle di. M te vle di sa. Men, Morvan, m ap di w sa, frè m. Ou p ap ka fè m al nan gang. Ou p ap ka fè m bay sosyete a do. M gentan soti twò ba. Lè pou m t al nan gang nan, l pase. E m ap tou voye mesaj sa pou blan oubyen, m pa konnen, pou anbasad la k la. Peyi a pa fonksyone sou tripotay. M konnen peyi ou soti se yon peyi ki gen lòd, se yon peyi ki gen lwa. Jodi a, si ou vle pran yon desizyon, yon sanksyon kont mwen, se mwen menm pou gade. Mennen ankèt pa w pou pran sanksyon kont mwen. Se pa sa k ap pase sou rezo sosyo. Sa k ap pase sou rezo sosyo an Ayiti, tout se fo. Bon, nèg yo konn ap, nèg yo, lè bandi fin pale yo repase mesaj bandi. Epi nou menm atis nou pa ka al jwe pou bandi. E jodi a si nou pa al jwe pou bandi a, kiyès k asire sekirite nou? Èske Leta asire sekirite nou? Pandan mwen menm, mwen jwenn a PM nan, mwen di l, PM, men sa w ap fè. M di w ap ban, w ap fò ban m minis jistis, fè yon reyinyon avè n, minis jistis, dcpj, chèf lapolis, n ap met atis yo ansanm, nou pral fè yon toune nasyonal nan tout katye popilè kote k gen bandi yo, pou n mande nèg yo ba nou yon souf, bay peyi a yon jan pou l fonksyone. Ann kreye lòt bagay. M di sèl sa w ap fè, fò gen moun nan gwoup pa w, nan pouvwa a ki akonpanye nou. Paske lè n rive nan de seri de baz, gen de bagay nèg yo pral mande nou an retou, nou p ap kapab. Nou p ap ka fè l. Paske lè nou rive nan zòn nan, fòk nou di nèg yo, pral gen lapè nan vilaj la, nan wout Matisan an, nan Tibwa. Fòk wout nasyonal la lib pou moun yo pase, fòk Leta refè wout lan, fòk komisarya yo reouvè. Kounye a, Leta li menm pran reskonsab pou vin fè asistans sosyal andedan katye popilè yo. Nou menm nou p ap gen mwayen pou nou fè l. Men m di l pa gen afè lajan, pa pale afè lajan menm, se yon bagay volonte. Paske Ayisyen gen yon grenn bagay nan tèt yo. Tout sa k fèt se lajan. Tout sa w fè, yo redui peyi a a lajan. Pa gen kesyon moun a moun menm. E si nou konnen tou, twazyèm bagay ki fè m al jwe andedan vilaj 25 desanm, mwen te di fòk mwen a chèf yo, paske m gen asosye biznis mwen ki nan men nèg yo jodi a fè 24 jou. Jouk kounye a m ap pale avè w la, m ap fè kontak, yo poko ka lage nèg yo. Fahim Kassami. Yo fè izo box avè m, yo fè izo moto ansanm avè m. Lè pwogram nan, m rele youn nan chèf yo apa, mwen di yo, gad kijan w ka ede n. Jodi a la, ou wè nou vin jwe pou ou la, n asepte tout bagay ka rive. Mwen a Tony Mix, anpil bagay ka rive nou demen. Men nou konn poukisa n fè l, nou asire lavi pa nou, nou mete, nou bezwen sekirite pou tèt pa nou, pou fanmi n, pou zanmi n, pou moun k ap travay avè m. Men m gon moun la ki nan men nou jodi a fè 20, lè m te avè yo a l te fè 20 jou, 20 ou 21 jou, m di l sa, kijan w ka ede n pou n met moun nan deyò? M di premye bagay ki genyen, se pa sèvis ou mande w pou kòb non, men kòb moun yo ap mande a, fanmi moun yo pa gen kòb sa. Biznis on moun ka vo milyon, men sa pa vle di moun nan gen milyon. Li gen kredi milyon, men sa pa vle di li gen kòb milyon. Afè moun ap mande milyon pa gen bagay konsa. Jouk kounya pandan m nan live la la, fèt la la ankò m sot fè apèl pou m di chèf la silvouplè kisa w ka fè retire moun yo pa kite yo pase fèt la anndan. Apre jodi an pou ap di m konsa e Izolan se bon zanmi chèf entèl, se bon zanmi entèl, sa vle di jis pou ka fè kòb, pou ka fè moun wè ke m se yon bèt nwa. So mèsi anpil tout moun, se sa m te vle di, se yon ti pale konsa m te vle fè, men m p ap ba n manti men. M vin konprann yon bagay nan peyi Dayiti men. Depi w chwazi bon moun, ou chwazi pase mizè. Depi w se yon Ayisyen ki chwazi bon moun, li chwazi pase mizè. Depi se yon Ayisyen ki chwazi viv a moun, li chwazi pase mizè. Paske tout vye bagay yo wi y ap di l. Paske moun ki pa chwazi viv avè yo a, m pa bezwen fè pèsonalite. Atis ki pa desann atè a, ki p ap viv a moun nan, ki p ap peye kay pou moun, ki p ap peye lekòl pou moun, ki p ap fè tout sa w wè m di yo la, m sot di yo la, monchè non yo p ap site nan anyen. E nan live sa m ap tou eskize nèg sa yo. M te konn panse mal de yo. Men m p ap ba nou manti mesye. Mesye dam, nou fè bon chwa. Jouk kounye a m santi se mwen ki te fè move chwa. Si chwa sa m fè a ap kale m, chwa ede moun nan ap kale m. An chwa pran komisarya fè dòtwa pou polisye dòmi. Bay polisye manje de lendi jouk ka dimanch 2 fwa pa jou nan yon komin. Sa vle di se depite m te bezwen depite. Poutèt sa, nèg gentan ap chache bagay tout jounen ap di de mwen. Pran yon ekip jèn gason ki te ka al nan zam jodi a, menm jan anpil nèg pèdi wout yo y al nan zam. Mwen pran yo, m fè yo vin yon lòt kouch sosyal, ap vwayaje avè yo. Tout Ayiti ap gade nèg yo k al jwe lig Konkakaf, ap bat bravo pou yo. Sa vle di sa la fè ou menm Morvan pou ap pale de mwen konsa kòm nèg Akayè parèy ou. Enben frè m pa gen, lavi se konsa l ye. Men m di w sa, pa janm di Ayiti gen mafya, pa janm di Ayiti gen gangstè. Si Ayiti te gen mafya, si Ayiti te gen gangstè, sa w ap fè ou pa t ap janm fè l. Paske nan peyi nòmal, pa janm gen moun ki ka pran vizaj li pou l parèt, pou l ap detwi moun konsa, pou menm grafouyen l pa grafouyen. Se yon ki blofè k nan peyi a. E depi sou leta, menm jan lè nou te bay manti an, m t ap bliye di sa, lè yo te pran asosye m nan, ou di konsa m DC, e pou dcpj mennen ankèt sou mwen, men Izolan anndan vilaj kounya, pou listwa e laverite. 25 desanm, premye fwa m antre nan Vilaj de Dye. Lè w fè tweet san, ou tweet lan m chita sou dal la. On moun parèt li di men yo tweet Morvan nan, m di bon. Nan sa m ye la m ka okipe Morvan? Pwoblèm ki nan tèt mwen la m ka okipe Morvan? Men li pa deranje m. Men m gentan wè l deranje fanmi m, zanmi m, tout alye m, tout moun ki renmen m li deranje m. Ok? So, poukisa w fè sa? Di ou pa menm ka bay pou ki rezon w ap fè l. M pa janm wè w pale de depite k pase Akayè ki pa fè anyen, oubyen ki fè yon bagay. M pa janm wè w pale de majistra Akayè, de katèl majistra ki la oubyen sa k te la avan, sa k te la aprè. Ou pa janm pale de yo. Ou tou moutre w. Y ap ba w manti. Yo di w Izolan pral pou depite. Men frè m, ou wè Akayè, manman m, papa m sòti a. M se nèg Koray, nèg Kamitan nan Akayè. Pou yon nèg depite ladan l, pou yon moun majistra ladan l. Monchè, m p ap ba w manti, fò l vin, fòk moun sa kòrèk, fòk moun sa respekte moun, e pa yon moun ki pral vin chanje kondisyon pèsonèl li. Fòk se yon moun ki pral vin chanje pwoblèm komin nan. Nou se yon vil touris, nou se yon vil istorik. Fò moun sa ka pwouve Akayè se yon vil istorik, fò n al fè istwa avèk vil sa. Sa vle di, nou pral chita ansanm avèk popilasyon, nou pral fè pòt a pòt pou n chwazi moun ki pou depite vil lan, moun ki pou majistra vil lan. Vil la p ap ka tonbe nan men vakabon ankò, li p ap ka tonbe nan men vakabòn ankò. Si se pou sa, w ap atake m nan, ke w atake m nèt. Paske m renmen vil sa. Pandan m ap pale avè w la, pa di w, m pa janm kanpe non. Ou konnen m al lwe yon ponp gazolin nan vil la pou m fè ponp gazolin. Ou konnen m ap fè ponp gazolin nan zòn nan. Ou pa konn sa? Ou konnen m ap travay sou pwojè izin bannann nan vil la pou m fè izin papita, pou m vann papita, pou m vann bannann, pou m voye vann bannann aletranje, bannann òganik pou m voye aletranje. Ou pa konn sa? Yo pa di w sa? Yo pa janm di w sa? M pa janm kanpe. E si yo pa di w m ap fè yon sit pou dechè fatra nan komin Akayè? Avèk fatra sa yo, nou pral eseye fè yon pakèt bagay paske vil la pa gen kote pou yo jete fatra. Yo pa esplike w sa? Yo pa di w sa? Paske fò m fè angrè òganik. Men sa m ap fè nan vil la. Se sa pou yo di w. E pa vin chita la, vin di yo misye sesi se lòt bò. Li lè li tan. Nan videyo ankò ou di ti nèg nwè. Wi m se ti nèg nwè. M fyè dèske m ti nèg nwè. M fyè dèske m se yon ti nèg nwè. Yon ti nèg nwè ki fè anpil efò. Men ou menm, kòm ti nèg nwè parèy mwen, chanje. Sispann rayi ti nèg nwè parèy ou k ap fè efò. Se aplodi pou aplodi avèk sa. Pil bagay pale, e m bay tout verite. M pa gen anyen m ap di ankò. E, mèsi. Anpil love. Renmen nou anpil. Moun ki pa renmen m yo, m renmen nou tou. Paske m pa moun ki ka kenbe moun nan kè. Menm Morvan ou wè k ap fè sa l ap fè a la, depi m kwaze avè l, gen mwayen pou m ba l akolad, m ap ba l akolad. Kòm m wè l te vin nan antèman Mikaben nan avèk 12 sekirite, si misye t ap fè yon bagay ki byen, li t ap fè menm jan a nou tout ki te nan fèt la, tout atis yo. Paske nou pi gwo atis pase misye yo, moun plis renmen n pase l. Nou mache san sekirite, li t ap mache san sekirite tou. Men lè w ap fè bagay ki ilegal, ou oblije ou mete vi w pa an pè. M t ap ba l bèl akolad. Paske misye se achelwa, m se achelwa. Nèg Akayè parèy mwen. E m pa vle, m pa swete mal pou misye. Sèl sa m ap di misye, pa gen anyen ki gen kòmansman, ki pa gen fen. Ou p ap janm ka rete w ap domine moun konsa, w ap anmègde moun konsa. Ou p ap janm ka rete w ap sal imaj moun konsa. W ap fè manti sou moun konsa. E m ap redi w sa frè m. M pa konn pou ti atis k ap vini. Pa gen yon atis ki gen non nan peyi sa pou chèf zòn rele w pou yo pale afè lajan avè w. Pa gen afè lajan. Yo di w pou w vin jwe. W ap vin jwe. Ou menm ki konnen ou bezwen alèz nan peyi an, wi, ou prale. Mwen menm k ap pale la, nenpòt geto k rele m m prale. Jouk kaske, jouk lè lesta, lè leta, eskize, jouk lè leta pran reskonsablite l pou l mete sekirite nan peyi an, pou l kreye anplwa nan katye popilè yo. Nèg ki gen zam yo, se pa al mache sou yo pou n tiye yo. Non. Se ba yon wout pou yo sòti. Paske mwen menm depi lè m piti m ap leve. Nou fè zewo tolerans, sa pa mache. Dat n ap tire vòlè, sa pa mache. Men jodi a fòk nou wè pwoblèm nan, l ale pi lwen de kote nou vle l ye a. Fòk nou gade kijan n ap akonpli sa pou nou mete lòd nan peyi an, pou nou mete travay nan peyi an, pou nou bay sekirite nan peyi an. Lè sa, lè yon nèg chèf zòn rele m pou m di l bon mwen menm m p ap ka vin jwe pou ou non, paske m konnen pa gen anyen ki ka rive aprè. M ap lib pou m fè tout kote m vle nan peyi a, m ap ka mache tout kote m vle nan peyi an. Se lè sa. Apre sa, si Leta pa pran reskonsablite l, mwen menm pa gen kote yo rele m pou m vin jwe, m p ap vin jwe. Paske lavi m enpòtan. M p ap vin mouri la jan Eric Jean Baptiste mouri, aprè yon mwa nou tout bliye l la. E nan ki koz li mouri? Se koz ensekirite l mouri. Li te gen yon blende 5, mwen menm m gen yon blende 0. Ok? So konprann byen, yon moun ki viv nan peyi sa, nan ki sitiyasyon l ap viv. M te ka pi long paske m tèlman gen bagay pou m pale, men m oblije ale. E m panse tout moun ki anba live la, oubyen moun ki poko jwenn live la, pataje live la ba yo, y ap konprann nan ki sitiyasyon nou menm atis k ap viv nan peyi a, kòman nou ye. E mwen menm Izolan, m ap redi l ankò, mwen te kòmanse nan geto a. Se atis geto a m te toujou ye. Si n ap tande mizik mwen, tout moun renmen Izolan. Kote nèg Gran Ravin yo, se yo m ta renmen zanmi. Sa vle di se nan geto a m grandi. Jodi a, gen kondisyon, si nou mete atis yo ansanm, si Leta pran responsablite l pou nou chanje bagay yo anndan geto a. E jan m te fè lè m t al kote PM nan, pou m te di l, men yon lis atis mwen vle met ansanm avè n, pou n mache nan tout katye popilè yo, pou n mande nèg yo, bon, nou renmen nou, nou vle n vin jwe pou nou, oke, n ap vin jwe. Ann antre nan fòmil sa. Paske nèg ki gen nan geto a ki vin gen tout kòb sa nan men l lan, li ta renmen viv tou. Li ta renmen viv. Ou panse si nou jwenn yon wout avèk nèg sa yo, nou p ap frennen ensekirite a? M panse se sa pou n chache. E jan m toujou di a, Sendomeng chaje vòlè. Ou konn poukisa vòlè pa tiye anpil moun Sendomeng? Paske lè vòlè a fin vòlò Sendomeng, ou wè l, ou pa ka tiye l. Ou ka fè arete l. Men ann Ayiti, lè yon vòlè vòlè w, vòlè a vòlè m la, m wè l, vòlè a nan tèt vòlè a fò l tiye m, paske depi m wè l, pa gen lòt bagay. Se mouri pou l mouri. Sa vle di se sa yo pou nou chache ranje nan peyi a. Se dwa de lòm ki pou fè travay li. Leta ayisyen an fè travay nou. Jodi a se pa mwen menm, Izolan, nou konnen ki soti kote m soti an, pou n dèyè chache pote chay, pote ban m chay. Pa pote chay pou mwen. E pou m fini, m konnen mesye katye popilè yo, chèf zòn yo, n ap gade live sa. Nou wè sa k rive mwen menm a Tony Mix sou rezo sosyo a pou nou. Poutèt mwen vin jwe nan geto a. E lè m te vin nan geto a, mwen menm m te panse nèg a zam sèlman m ap wè. Gon yon pakèt moun k ap viv nan geto a. Mwen rive nan geto a a 3 zè di maten, 3 zè prèske 3 zè 15. M jwenn yon ekip timoun, 16 an, 17 an, 18 an, 14 an, tifi ankò. M al fè yon ti pale avè yo, m di kote nou rete, yo di la. Mwen di n al lekòl, gen ki di m y al lekòl, gen ki di m yo pa gen kòb, paran yo pa gen kòb pou peye lekòl pou yo. M di kot lekòl nou Tèlman se. Lè m prale, nou ale jouk 5 è di maten. Nou pran wout la pou n ale. M wè machann ze, machann fig, tout moun ki pral vann. Mwen di, o, o! Men gen lòt kalite moun k ap viv anndan. Ou konprann sa m ap di w? So, sa m vle di an gwo, Leta pran reskonsablite w. Pa lage chay sou pèsòn moun. Pa di se moun. Blan tou pa pran, e pa nan tripotay pou vin, si w ap fè yon bagay pou peyi a, pa fè l nan tripotay. Fè l ak prèv. Ou konprann? Se sa m t ap di. Mèsi anpil. Nèg geto yo ankò pou m fini. Nou wè sa mwen a Tony Mix pran pou nou sou rezo sosyo a paske nou vin jwe nan katye popilè yo. Men mesye pandan n ap tande m la, sèl sa m ka mande nou an retou, Fahim ki nan men nèg ti makak yo anlè a. Nou menm atis, gade kisa n ap pran. Silvouplè mesye, voye moun sa yo lakay ou. Jodi a fè 24 jou depi moun yo nan men nou. E misye se asosye biznis mwen. Misye fè izo bòks avè m, li fè izo moto avè m. E misye se yon nèg lari, nèg atè, nèg respekte moun. Voye misye ale silvouplè. Mèsi anpil tout moun. M ale. Ban frè m.